Bagay yo tris. Yon lòt fwa ankò, Etazini retire espwa anpil konpatriyòt nou yo, ki te al eseye rantre nan peyi Tonton Sam. Kòm nou tout konnen l deja, depòtasyon masiv la, li rekòmanse ankò nan peyi Etazini pou Ayisyen yo. E nan mwens ke 5 jou, Etazini deja voye 10 avyon ki genyen depòte Ayisyen ki ale sou bout tè Ariel Henry a. M pa kwè m mal di non, an wi. Sou bout tè premye minis Ariel Henry a. M pa fè fot, wi, sa n tande a, se sa m t ap di menm. Sou bout tè premye minis Ariel Henry a, paske se towo sa ki te siyen depòtasyon masiv sa pou Lèzetazini kapab fè l. E nou konnen sa, e pa sekrè, li pa gen anyen ki an sekrè, paske tout moun te konnen ke Ariel Henry te di wi li prè pou li resevwa tout Ayisyen Etazini ap voye ba li yo, ebyen se sa ki koz anojou Etazini toujou fè depòtasyon pou Ayiti. Yon lòt bò bagay yo mangonmen nan Tapachula la mezanmi kote jodi vandredi an la 17 desanm nan anpil imigran ayisyen avèk lòt nasyon yo bare yon zòn nan Tapachula kote machin pa moute machin pa desann, kote sa li menm li ta pral debouche nan yon fas kare ant imigran yo ki te bare wout lan avèk chofè kamyon meksiken yo. E m ap raple w ke meksiken yo di si lapolis pa kap fè travay yo pou yo kapab debare wout lan, enpeche imigran yo bare wout lan pou yo kapab ale al regle afè pèsonèl yo, e yo menm y ap fè l nan manyè pa yo avèk manchèt epi kout baton epi wòch yon fason pou yo menm pou yo kapab sikile nan peyi yo san pwoblèm paske yo di yo santi ke imigran yo soti pou yo gen plis dwa pase yo nan Tapachula. E m ap raple w imigran sa yo, yo t ap manifeste yon fason pou imigrasyon te kapab ba yo bis pou yo kapab ale nan lòt zòn e pou yo kapab fè ti kat 1 an imanitè ke nou konnen imigrasyon ap bay moun nan peyi Meksik. E m konnen gen moun ki ta renmen konnen depòtasyon sa yo, èske genyen moun ak timoun epi fanm ansent? E m ap reponn ou sensèman ke wi, genyen fanm ansent avèk timoun nan depòtasyon sa yo. Men m pa ka konfime èske moun ansent yo, yo genyen 8 mwa oubyen 7 mwa. Pa bliye nèg Meksik lan, li pa nan voye moute, e li la pou li pale sa ke li konnen, e li pa. Pa bliye pase sou chanèl YouTube nou an ki se Nèg Meksik lan Official pou kapab jwenn tout videyo nou yo e lè ke nou lage yo. Epi toujou sonje aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab toujou jwenn yon mesaj lè ke nou lage videyo a pou kapab gade l an premye. Babay tout moun, n ap wè nan yon lòt videyo.